Yon machin, il fut un temps m te konn lwe machin, men tèlman gen danje nan bagay sa yo, mwen kanpe l sou konsèy fanmi m, m pa fè sa ankò. Donk, lè ke ou gen yon mezon machin, yon nèg nan yon moman difisil konsa vin devan w, li di w l ap fè w lwe 6 machin. Li di w l ap fè w lwe 6 machin pou 2 mwa. Ha, mèt la, pa gen yon nèg ki p ap kouri pote boure? Epi ou pral wè machin ou boule, ou pral wè lajistis vin dèyè w sou machin ou ki enplike nan touye prezidan de la repiblik. Donk, se ka konpayi Oli Rent a Car nan Taba ki te lwe 4 machin avèk yon sitwayen. Sitwayen an, lè l te vini, li te vini sou referans senatè, ansyen senatè depatman Lwès, John Joël Joseph. Nan 4 machin sa yo, gen yon pikòp a yon Nissan Patrol. Se sou rezo sosyo l ap gade machin li yo ap pran dife. Oli, bonjou! Alo, Oli, bonjou! Alo, bonjou, Bob. Kòman w ye, Oli? Bonjou, Pierre Renel. Mwen anfòm, e ou menm? Enben, gras a Dye, Oli, n ap kenbe, n ap gade, n ap tande. Wi, e Bob, e avan nou kòmanse nan deklarasyon an, m ap salye panèl la epi m ap salye tout moun Lagonav, m ap salye tout anplwaye RGATK yo. M ap pote yon rektifikasyon pou ou byen rapid. Ok. Paske m te ekri w tou. Wi, wi. Menm jan ou konprann yè swa lè nou te pale, wi, m te eksplike w egzakteman kòman sitiyasyon an ye. Wi, wi. Donk, nou genyen konpayi RGATK ki sitiye l nan Taba, ni mwen. Se yon nèg ke m konnen sa fè lontan. Misye se yon kad nan enstitisyon piblik lan e yon kad nan yon direksyon ki ekstrèmeman enpòtan, ki trete de gwo dosye. Wi, wi. Pou pa antrave ankèt lajistis, mwen p ap di ki enstitisyon e m p ap site non kad la non plis. Devwa de rezèv. Wi, toutafè. Dakò. Toutafè, toutafè. Ok. Paske ba yo nan moman an la. E li mande mwen pou mwen lwe l 4 machin. Efektivman, li lwe 4 machin nan. Lè l lwe 4 machin nan, e w ap wè dosye yo an tèt konpayi a. Wi, tout bagay yo nan men m. Ou voye tout dokiman yo ban mwen. Ok. Ok, nou siyen kontra ba li. Donk, mwen pa t nan biwo a, men ou konnen prensip konpayi an genyen de regleman. Si w ap lwe machin nan, fò w gen yon depozit. Etan done ke zanmi an pa t genyen depozit lan, mwen otorize depozit lan paske se mwen menm oubyen yon lòt responsab ki te ka otorize depozit lan, sekretè yo pa t gen dwa sa. Donk li ale avèk machin yo e li kòmanse peye nòmalman. Men m pa konnen paske mwen menm m pa t okouran kiyès moun ke l lwe machin yo pou yo, sof ke l te di m se yon gwoup pastè. Bon, maten an ou te fè referans avèk John Joël Joseph, men l pa t janm pale m de John Joël Joseph e anplis, mwen konnen John Joël Joseph kòm senatè Lwès, men m pa gen kenn rapò avè l. W ap wè nan dokiman yo, gen de chofè ki te kondwi machin yo, nou gen pyès chofè yo, nou gen idantite yo, nou gen tout bagay. Donk, men nou pa t janm genyen John Joël Joseph ki te vini kote nou. E kiyès, e ann ale, ann ale, e ann ale etap pa etap, e kiyès, kilè non John Joël Joseph pral site nan antrepriz la? Kiyès ki pral vin avèk non John Joël Joseph? Non, efektivman, e se petèt, se dè rimè k ap di, paske mwen menm mwen pa ann Ayiti. Mwen pa ann Ayiti pou le moman, se dè rimè ki ta fè konprann ke John Joël Joseph konprann se ta pou li ke l te lwe machin nan. Men zanmi an, kòm mwen pa janm jwenn li nan telefòn pou le moman, poko janm jwenn li, mwen pa konnen efektivman si l gen rapò avèk John Joël Joseph, men mwen konnen misye se avoka yon seri de pastè, donk li lwe machin yo pou pastè yo. Donk si genyen enplikasyon machin yo nan kèlkeswa zak ke l ye a, donk konpayi a pa responsab, mwen menm mwen pa responsab. Paske otomatikman machin nan kite konpayi an, moun ki lwe machin nan responsab pou jiskaske machin nan retounen nan konpayi a. Kèlkeswa zak ke l fè se moun ki lwe l lan se li ki responsab. Donk kounye a, sou ki, e kounye a sa nou bezwen konnen, ki machin machin yo te ye, konbyen nan machin yo k boule, ki kote w ap aprann machin yo boule? Donk, efektivman, se lè m ap fè kontak pou machin yo rantre nan biwo a, machin yo pa janm rantre. E mwen gen yon zanmi ki di mwen, èske m pa okouran ke mwen gen youn nan machin mwen yo ki boule? Mwen di l mwen pa okouran, sètalò ke m ap fè kontak, konprann, avèk moun ki te lwe machin nan, m pa ka jwenn li paske mwen genyen de machin, yon Nissan Patrol nwa avèk yon pikòp gri. M aprann ke se pikòp la ki ta brile. Paske lè mwen menm mwen t ap gade sou rezo sosyo yo, m pa t wè plak nan machin yo. Donk m pa t ka idantifye efektivman si se machin pa m yo paske yo pa t gen plak. Otomatikman, m pa t wè plak la, m pa konnen si yo te retire plak la, men mwen pa t ka idantifye efektivman si se machin pa m yo. Se alasuit m ap vin konnen ke m gen youn nan machin yo ki boule, e petèt gen youn tou nou pa wè, m pa konnen si l nan men lapolis kèlkonk, e ki enplike nan ka sa. Ak ki jan de plak, ak ki jan de plak, mesye Oli, nou te lwe machin yo? E nou lwe machin yo avèk plak LO. Gen Nissan Patrol la ki imatrikile LO 03 966. Genyen pikòp gri an ki imatrikile LO 08 747. E se 2 machin sa yo ki pa rantre lakay mwen. Èske machin yo te gen ladan yo ki te blende? Non, pa t genyen ki te blende. Te gen ladan yo vit yo te tente? Non, vit yo pa t tente paske depi lè yo te pran desizyon pou nou detente vit machin yo, m te detente tout vit yo. M pa konnen si yo te vin tente l pa lasuit lè yo kite biwo m. Men nan biwo m mwen pa t lwe machin nan avèk vit ki tente. E ki pèsonn de referans ke w te genyen, mesye Oli, pou nou lwe 4 machin tou teren avèk dè tyès a kredi? Machin yo te peye kach, sof ke se depozit lan ke yo pa t genyen. Mwen te otorize depozit lan, men yo te peye kach. Kisa w vle di depozit la yo pa t genyen? Esplike pou oditè yo. Non, pa egzanp, lè w lwe machin nan, fò w gen yon depozit pou w depoze si machin nan frape, oubyen si machin nan gen nenpòt ki pwoblèm, ou konprann, pou mwen menm mwen gade, evalye machin nan pa rapò avèk sa ke l gen kòm pwoblèm lan pou m touche. Ok. Depi ki dat machin sa yo yo lwe? Ki dat egzakteman? Ok, donk machin yo kite biwo mwen le 21 jwen 2000, yo kite le 21 jwen 2021. E yo te lwe l pou konbyen jou? Yo te lwe l pou konbyen jou? Nan premye tan, machin nan te lwe pou 3 jou, alasuit yo pwolonje l pou yon semèn, epi chak semèn yo renouvle l. Ok. E la, paske la fò nou eseye chèche presizyon yo, kiyès ki te vin lwe machin yo? Paske, piske gen non John Joël Joseph ki site, e vwala ou menm ou pale de rimè, donk kiyès ki te vin lwe machin yo? Machin yo. Fò moun nan bay yon pyès. Bon. Non, efektivman, bon, m panse ke Bob genyen dokiman yo. Wi, men, m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen ou di yo, m ta renmen ou di yo, paske nou gen twòp sou. Wi, men, m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen ou di yo, m ta renmen ou di yo, paske nou gen twòp sou do nou. Alo? Pou sa gen sou do m la, kounye a menm trennen m pa ka trennen yo, m ta renmen se ou k di, se ou k di. Nou gen twòp sou do nou. Alo? Pou sa gen sou do m la, kounye a menm trennen m pa ka trennen yo, m ta renmen se ou k di, se ou k di ou menm. M gen dokiman yo sèt, men m ta renmen ou menm kòm pwopriyetè ou esplike. Ok, ok. Talè ou pral di bagay Bob la pral falsifye, mete m nan kouri mèt la. Ok, bon, pa gen, nan peye pa gen kache lonbrik, paske depi sa ye. Ann ale, ann ale. E sa n ap di depi talè a. Paske ou menm menm menm, si w al nan kache lonbrik la pandan w ap benyen toutouni, ou ka met tèt ou nan sitiyasyon konplike. Talè w pral wè lajistis pral nan kouri dèyè w kòm moun ki bay machin al touye prezidan. Wi. Donk fò w esplike mèt la. Wi, ann ale non. Donk fò w di bagay lajan l ye a. Fò pa, fò. Ok. Yeah. Tande, machin yo kite lakay mwen le 21 jwen 2021. Se yon zanmi m ki se enjenyè Badio ki lwe machin yo. Enjenyè kisa? Badio, Badio. Enjenyè Badio. Ti Badio. Joseph Badio Félix. Talè, talè. Joseph Badio. Ok. Ban nou Talè, bon, m pa tande. Ban nou tout bagay nèt. Paske ou konnen, pwofesè Bedford ap tande tou. Wi, Joseph Badio kisa? Menm si l tou pran yo, l pa vin al vin nan manje nou, nou menm sa nou konnen. Wi, Bob. Hein? Alo? Alo? Wi, wi, ba nou non an paske nou pa tande. Se enjenyè Joseph Badio Félix ki te lwe machin yo. E li se avoka tou, paske li di m ke li lwe machin yo pou yon seri de kliyan li se pastè. Otomatikman li se avoka, li se yon kad nan administrasyon an. La nou oblije konprann, mwen menm mwen kapab ba l kredi a paske se yon zanmi ke m konnen. E se avoka konpayi a tou? Avoka Oli? Non, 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 li pa avoka konpayi a, li pa avoka m non plis. Ok. Men li di w li lwe machin yo pou yon seri pastè? Wi, li lwe machin yo pou yon seri de pastè ki gen yon misyon, ou konprann, yo gen yon toune ke y ap fè nan kapital la. Kijan yo te peye w? An kach ou an chèk? Kach ou an chèk? Kach. Ok. Yo te lwe machin yo nan men w pou konbyen tan? Li te di sa. Yo te lwe machin yo nan yon premye tan pou 3 jou, epi alaswit yo vin kontinye l pa semèn. Yo peye pa semèn. Kounye a, zanmi ou te pale ak mwen k ap travay nan bwat Leta a, zanmi sa a, se li ki te garanti a? E li ki te ba w garanti pou w bay machin yo? Se li menm ki te pran, se li menm ki te pran angajman an. Se kòmsi se li menm ki lwe machin nan pou yo. Non bwat leta, wi, moun ap travay. Paske se non l ki sou kontra a. Non ministè, wi, wi. Non ministè. Ok. E machin yo te gen plak nòmalman? Wi, machin yo gen plak, m ba w plak machin yo. M ba w de plak machin yo, se LO 03 966, LO 08 747. Ok. E sitwayen sa, ki kote l ap travay? Non, li nan youn ki nan bwat leta yo, bon, petèt menm jan misye di l lan, donk mwen pa vle antre avè ankèt lajistis, men li nan youn nan bwat leta yo. Sa vle di ke ou menm ou prè la, si lajistis ta rele ou pou w di sitwayen an kòrèkteman, pou bay non l kòrèkteman e kote l ap travay? Wi, wi, nou tout, se pa yon enkoni, se pa yon enkoni, se yon moun ke tout moun konnen, se pa yon enkoni e se yon moun ke m konnen lontan tou. Donk li genyen tout idantite li, konprann pyès li, alòske gen de tranzaksyon l toujou fè, se kòmsi, ou konprann, misye toujou vin lwe machin nan biwo a. Pa gen okenn pwoblèm, paske se pa yon moun kòmsi ki enkoni ke moun pa konnen. Bon. Non, li nan youn ki nan bwat leta yo, bon, petèt menm jan misye, se. Nan sof peyi a k poko konnen l. Nan tout moun ou di ki konnen l nan, peyi a poko konnen l. Non, men bon, sof ke mwen menm, mwen pa janm konnen ke misye konn abitye patisipe nan zak, nan okenn bagay ki louch, se sa k fè tou, m te kapab otorize l ke ale avèk machin yo, san depozit lan. Men direktè oblije di m li jan w te di m li yèswa a wi, pandan n te nan konferans kòl la wi, paske pou moun pa panse se mwen k vin avèk non John Joël Joseph la la, pou moun pa panse mwen k site non an, ou oblije di m kote non sa te rive nan zòrèy ou wi, paske yèswa w te di m sa nan telefòn nan. Non, mwen di w ke se dè rimè, se dè rimè ki di ke machin yo te lwe pou John Joël, men mwen menm mwen pa janm konnen ke John Joël te vin bò kote m, ni John Joël m pa janm wè l an pèsòn, ni l pa janm rele m nan telefòn tou pou l mande m machin. Rimè sa yo e nan mi biznis ou an yo ekri non John Joël Joseph la, kote w kwaze ak rimè sa yo, paske antrepriz ou a pa nan afè rimè. Non, bon, de tout fason, moun ki te lwe machin nan gen tout responsablite pou l bay eksplikasyon. Ah, ok, dakò, kòrèk. Dakò. Ebyen, men mèsi anpil. N ap kite rès la pou dcpj. Moun ki lwe machin nan, li gen tout responsablite pou l bay eksplikasyon paske m ba l machin, mwen gen dokiman, mwen gen pyès, tout chofè ki te vin pran machin yo, se yo menm ki konnen ki moun yo te mennen machin yo bay. Dakò. Nèg ki t ap kondwi yo, se te Ayisyen? Nèg ki te vin chèche yo, se te Ayisyen, kòrèk? Oh wi se de ayisyen donk mwen gen idantite tout mwen gen kopi pèmi yo mwen gen tout dosye yo an bòn e di fòm ou konprann nan biwo m nenpòt lè yo bezwen tout enfòmasyon yo ke y ap jwenn yo. Ok. Ok. Se 4 machin oubyen 2 machin yo te lwe? 4. Non te gen 4 machin gen 2 ki te gentan retounen nan biwo m gen 2 ki pa retounen. Ki gaye nan. Yo retounen nan biwo kilè menm ki jou? Yo te retounen prèske yon semèn avan. Avan asasina? Ok. Wi, wi, yon semèn avan. Dakò. Mèsi anpil. E tande non. Mwen m ta di madan Bobo. Poko fini non. M ta vle di madan Bobo pou fon ti kanpe. Kiyès ki madan Bobo an? E madan Bozil pou fon ti kanpe. Paske yon bagay yo ye la, si n al kouri mete yon moun nan palè, ta ka gen twòp sezisman. Pa gen twòp sezisman. Paske chak jou moun ap fè sezisman. Ou wè lanmò Jovenel la, l ap pote moun ale nèt nan sezisman. W ap fin fè sezisman pou jan, pou lanmò an ta pran nan, e mèkredi maten an. Ou pral fè yon lòt sezisman lè w wè foto kadav la. Ou pral fè yon lòt sezisman lè w tande ki moun ki enplike nan lanmò a. Ou mete yon moun nan palè a epi lè n al gade nou wè li enplike jouk nan kou, l ap yon ti kras lèd pou lasosyete, l ap lèd pou larepiblik, l ap lèd pou madam Moïse, l ap lèd pou peyi a, l ap lèd e tris pou fanmi Jovenel Moïse, pou fanmi premyè dam nan. Mwen m ta konseye nou kite lajistis, anketè FBI yo, travay toujou. Paske nou ka al chwazi yon moun la epi lè n gade nou wè se otè entèlektyèl krim nan. Donk sa nou pral fè kounye a? Nou pral oblije nan kouri ankò. Paske pou moun mwen wè la yo pral rive sou yo. Legliz nan lanmò a wi. Legliz wi. Non, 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 endividi, pa pale de legliz. Genlè bagay sa pral fè, pral resi fè m chita lakay mwen definitivman. Li pral twò jeneral lè w di legliz. Bon, lè yon nèg di se pastè li ye. L al preche nan yon pil legliz nan peyi a. Wi, men se yon pastè, yon endividi. Epi li gen kòkòday avèk yon pil lòt pastè isit. Lè w wè se pastè sa a, sou tout rezèv, ki enplike pou gaspiye yon kretyen vivan yon prezidan de la Repiblik nan eta sa, sakrifye nan eta sa. Bon mesye, di m non. Lè w tande pil lòt pastè k asosye ak li, nan magouy ak li, bon ki kouraj ou pral gen pou chita legliz ankò la? Se yon lanmò k ka kraze legliz. Legliz pwotestan an patikilye. Donk, devan yon kafou konsa, mwen menm, m ta sijere nou, donner du temps au temps, le temps qu'il faut, pa twò prese non plis ni nan fineray la, pa twò prese nan al met moun nan Palè Nasyonal, paske marengwen ap vole, ou pa konn sa k mal, ou pa konn sa k femèl. Sa fè m mande pakè e zanmi m Bedford Claude, si se. Te gen yon ti granmoun lougawou demeplè nan youn nan lokalite ke m soti m pran nesans lan. Ki fè yon tèt ansanm pou yo t al manje grenn ti granmoun lougawou demeplè a. Ok. Yo met ansanm. 7 lòt lougawou fè yon tèt ansanm. Se pa tout fwa lè w wè yon moun fè yon tèt ansanm avè w, li fè yon kowalisyon avè w pou w panse nou gen, pou w panse se zanmi w. Gen des alyans mòganatik ki konn fèt pou yo atake ènmi komen. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Donk, le pays est en danger. E sa fè toutan komisè gouvènman an, avèk otorite jidisyè yo, avèk sipò, m pa konnen FBI ke yo genyen, ta pran le swen pou yo mennen ankèt la san paspouki, tankou fanm ki gen zye bande a vre, san gade koulè, ran sosyal, e degre entèlektyèl moun nan, tout moun pase devan l, epi pa fè inosan peye nan plas koupab pou n chèche vrè kriminèl ki dèyè lanmò zanmi m, ansyen kanmarad mwen Lise Tousen, Jovenel Moïse. Si nou pa fè l byen, nou pral rann on pil lòt inosan mouri, paske mwen menm ki vin la a, ki bay on nouvèl ke m konnen, m gen enfòmasyon ke m bay, pwòch moun sa a, zanmi kriminèl la, ki tou pwisan, ki gen zam nan men, ka voye elimine m. Yo ka konnen tou m gon enfòmasyon m pral bay ki ka deranje yo, yo ka voye elimine w, yo ka voye elimine PRR, yo ka voye elimine m. Ou wè lè ankèt dosye sa a ap fèt nan tout maladrès. Ou wè ki konsekans ke l ka gen sou lavi lòt kretyen vivan? Antouka, otorite Benoît, nou regrèt sa k pase an. Se deklarasyon ansyen senatè Youri Latortue ki di yo pa konn anyen nan asasina sa. Ansyen senatè la ki nan opozisyon ak pouvwa a raple vyolans p ap mennen nou okenn kote pandan l ensiste sou ranfòsman enstitisyon yo andedan peyi an, sa ki daprè sa l di ap evite zak sa yo kontinye pwodui. Anvan nou vini ak deklarasyon senatè Youri Latortue, nou te di l nan tit lan, antreprenè Dimitri Vorbe ak Reginald Boulos pa t reponn envitasyon komisè gouvènman Pòtoprens lan yè, toujou nan kad ankèt sou asasinay chèf leta peyi an. Dayè, Albert Edouard Dimitri Vorbe, ki reprezante pa kabinè avoka li, Mèt Guerby Blaise, di se sou rezo sosyo li wè dokiman sa a. Dimitri Vorbe ki di l pa dispoze okenn enfòmasyon ki kapab itil nan kad rechèch laverite konsènan krim odye ak lach sa a. Ebyen, kabinè avoka Dimitri Vorbe lan eksplike ak chèf pakè a nan rekèt sa a ke kliyan li an twouve li Ozetazini Damerik depi oktòb 2019, li ap tann kat rezidans li pandan demach administrativ sa a, li pa otorize pou kite teritwa ameriken an. Kontrent sa yo anpeche li malerezman prezante nan pakè nan dat ki figire sou dokiman k ap sikile sou rezo sosyo yo, swat 12 jiyè. Donk vwala agiman kabinè mèt Guerby Blaise bay ki gen rapò avèk envitasyon ki te fèt avèk Dimitri Vorbe pou te al reponn kesyon lajistis yè. M te pale de sa nan tit la, m p ap pale de sa ankò. E tande non, mwen m ta di madan Bobo, Bobo pou w fè yon ti kanpe. Kiyès ki madan Bobo an? E madan.